Jan w ap gade l la la, sa se mwen menm avèk neve m, Masnè, animatè. Ap byen pase wi la. N ap byen pase. Ayayay, e bon jan patat wi k ap boukannen la. N al kòmanse manje la paske ou pa ka bliye kote w soti frè m. N ap pase ti byè nou la tou. Ya peyi etranje pa ka fè nou bliye kote nou soti. Alèz. Waw! Waw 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 waw. Mwen gen 3 boul sou kont mwen. M poko ka malad. Ey, ok, tchaw. Alright. M ap tann la toujou. Poko ka malad, neve m. Ap byen pase wi la, nou pa konnen. Nou pa konn, nou pa konn doulè poul. Mwen menm ti patat mwen menm. Nou menm se ze nou vin manje. Ou poko tande ti chante m nan? M poko ka malad la. M poko ka malad. Sa bon wi. Anpil. Mwen genyen twòp moun sou kont mwen. Gade yon patat. Patat dous anpil tonton. Anpil anpil. Mwen mwen patat la benyen pou mwen non. Anmi. Nou menm nou pa pran anyen. Oh. Mesye. Mesye. A goute goute ti kal non baby. Mwen genyen twòp moun sou kont mwen. Ay ay. Poko ka malad. Lè m ap manje fèy mwen. Ou di m fyèl mwen ap pete. Si w te konnen zanmi mwen. Ou ta fè menm avè m. M ap selebre avèk neve m. Pandan 32 zan, nou rankontre, on jwa viv. Ou te gon moun Ayiti ou te vle salye? Bon, n ap salye tout ekip la. Tout fanatik DJ Master, tout fanatik tout glwa pou Bondye. E li sèl ki la wi. Gen moun ki te konnen l. Gen moun ki pa t konnen l. Yeah.